Ou fin frape m w ap manke m dega. M pa wè yon pwoblèm nan sa non, se ban m nimewo w depi talè m ap mande w nimewo w. E si m di m p ap bay li? Waw. Pa ban m li, se senp. W ap jis kanpe ankò, mwen m ap vini tou nan telefòn distrè m frape w tou. Ah bon? Twòp pale anpil. Kòm ou mande m nimewo m ap ba ou. Waw, sa fè m plezi. Men, paske m te gentan sou li, m ap tann li cheri. Bonswa. Bonswa, men mwen, sa gen ban m chalè pou m vin kote w konsa. Ah, sa w se M anfòm, e ou? Byen. M te byen voye w la, paske ou konnen depi lè w fin ban m nimewo a. Sèlman nan telefòn n ap pale, jodi a m te jis anvi wè w. E vre? Ya. Se sa sèlman? Paske m pa santi m fin byen lè m ap sèlman pale avè w nan telefòn, so m konn panse yon jou kanmenm fò n deyo fas a fas. E poukisa w pa fin byen lè w ap pale avè m nan telefòn? Jis, ou konnen, lè w kote m, m santi m alèz, m santi m pi byen. Sa fè sa? Jis paske m pa konnen, jis paske m, bon, pou byen di w, paske konnen m gon santiman pou ou, so lè w kote m epi m santi m pi konekte. Ok. Cheri, sa rezilta bòlèt ou ban mwen la ye? W al chèche lòt de yo. M vin onore l pou sa l ye nan vi m. Li se pi gwo kado lavi te ka ofri m. Malgre danje men m pa janm yon viktim. Li se tout vi m. Lè pwoblèm vle jete m ki soutni m, k ap pwoteje m e k pran kontwòl lavi m, ki kenbe m ak pwoteksyon l ki kouvri m pi bon zanmi m. Ak li m poze, kè m pa sote. L ap pilote m plen lavi m ak twofe. L ap rezone m, toujou kote m. Lè m anvi tonbe k ap kore. Waw, kòman w ye menm cheri? M anfòm wi, m wè w te fè kòmsi w pa wè m nan. Non, sa w konnen, ta sanble se ou menm ki nan lespri m twòp. M ap panse ak yon bagay la, se pandan w anfas mwen la, m wè se avè w m t ap panse konsa. Sa k pase menm? Kòman w ye? Ebyen cheri, konnen m la, so madanm mwen just ap domine m. Oh Jezi! Kote w sot la? E, m sot kote yon moun la, epi tou m sot regle yon bagay la, men ou just antre nan tèt mwen touswit, m di se ou menm pou m vin jwenn. Okontrè, lakay ou m te anvi ale la wi. Lakay mwen? Wi, mwen m t ap rele w, ou pa t pran apèl mwen. Sa w konnen, telefòn nan pa t menm kote ansanm avè m, epi m t ap regle bagay la, epi tou m just pase m pran l, epi tou m vin jwenn ou la. E gade non, ki kote n pral la? Nou pral fè yon ti detant nou la. Nou pa oblije rete nan lari. Lakay ou m anvi ale mwen. Lakay mwen cheri. Tèlman bèl menm. Tèlman bèl. Serye wi. Wi. Banm di w. Finalman, ou konnen m tèlman renmen jan w ye a. Ou vrèman bèl anfen, so, m pè kisa m te ka konpare a bote w. Si tèlman w bèl. Mwen wè fè m ye la. Sa k fè sa baby? Banm di w. Finalman, m p ap ba w manti. Ou se premye grenn anj ki desann sou tè a ke m renmen konsa. E kite m di w non. M ap santi m pi alèz jodi a la pou m fè yon ti mache ansanm avè w. Pou paske ou sonje ti moman n te pase avanyè a? Sonje jan n te ye? Bagay jan m tèlman renmen jan w rive sou mwen an. Ou pa kite espas pou lòt fanm. Waw! Konsa Shama? Pou jan w ap pale, se kòmsi se sèl mwen w genyen. Waw! Mwen m konnen de mo k mache sou tè, m pa t konn si nèg te konn mache non. Bon, kanmenm, ou konnen mirak de Dye, tou sa. Bon, bon, kite m sa. Ya, anfen, ou gon bèl bwa nen, bèl ti zye, tou sa. Wi, mwen ti wap tiye m la, se kòmsi wap pase ou kòmsi wap banm blag. Kòmsi m ap ba w manti, m pa bay tout moun blag sa. E m chwazi espesyalman ou menm pou m bay blag mwen an. Gen enpresyon menm nan dòmi, m poko janm reve yon lòt fanm. Men si m ta gen pou m reve yon lòt, se ta ou menm li t ap ye. Ah bon! Ou gen twòp dyalòg pou mwen Tony. Baby, ann fon ti mache. M anvi mache avè w ok. Men lakay ou m t anvi ale mwen. Lakay mwen bon. Ebyen nou pral lakay la wi. Epi n ap pase, ou konnen fò m fè w manje, fò w prè. Nou pral fè yon ti shopping, bagay sa yo. Epi m te di m bezwen rad, poukisa tout bagay sa? Men baby, se mwen menm ki renmen lè madanm mwen bèl. Ou pa konprann? Ou konnen. Quand tu me regardes, je ne réponds plus de moi. Je voyage dans des pays que l'on ne connaît pas. Que se cache-t-il dans ces yeux qui me figent ? Quelle est cette magie que tu mets dans ta voix ? Je ne fais que lutter, même si j'essaie, je ne t'oublie pas. Même en me noyant, j'arrive à respirer. E m tèlman kontan wè w jodi a. Anfen, pa pase m non. Ok, apre sa, kijan tout bagay ye? Ou konnen, nou la, n ap fè efò. W ap fè efò, ou manje. M wè sa, m wè. Ou wè m vin pi gwo oubyen? Ti figi w bagay, yeah. Ok. Byen bèl. Kijan w ap bouje avèk relasyon an? Ki relasyon? Ki relasyon? Amikal ou. Dat m ap tann ou la w mete m kanpe. Se pa fòt mwen non, mwen te pran nan blokis. Ou te di w bezwen m, men mwen sa. Wi, pou sa m fè w vin la, ou sonje lè w te vin lakay la dènyèman avèk zanmi w lan? Ah wi, m sonje wi. Konsèy m te ka di ke m te fè w vin la pou m pote ba ou, m pa twò fin renmen misyon sa l ba w fè a. Yo big, Bozi men, sa gen la? Konnen nou la n ap swiv nou. Ah, w ap fè bon bagay nan vil la, frè. Ah, ki bò sa menm? Mizè m ap pase. Ki bò sa? Bon, pwogram sou pwogram m tande w ap fè men, epi w di w ap pase mizè men. Yo, ka gen pwogram sou pwogram menm, mwen strese menm. Yo la moman la papa, m tèlman strese menm. Tèt chaje. Se pa sa menm, ban m nouvèl ti dam nan la menm. Familyal. M pa konnen, m pa konn kòman l ye non. Relasyon familyal. Relasyon familyal mwen trè byen. Sèlman ti sè m nan k ap fè m fè jalouzi. Jalouzi pou kisa? Genlè gen mennaj. Ou pa pale a mesye an? Non, m pa pale avè l. Depi kilè? Depi aprè sa k te fin pase a. Non, li pa sipoze konsa. Kijan l te sipoze? Li pa sipoze konsa. Kijan l sipoze? M sonje m pale avè w de sa deja. Mwen menm tou, li menm tou si l te enterese, li t ap rele m oubyen. Ou si ke l pa vin wè w pa fè okenn. Non, non, li pa vin wè m non. W ap ban m manti. Non, li pa vin wè w. Ban m verite. Seryezman, li pa vin wè m. Ok. Poukisa w pa janm mande menm kijan m ye, kijan vi m ye, bagay sa yo? Paske depi m wè w, m wè w anfòm. M pa gen vi. M wè w anfòm, mennaj ou a byen jere w, tou sa. Ou pa mande m si m gen pitit, bagay sa yo. On moun tankou w pa ka pa gen pitit. Non, m pa gen pitit non. On timoun mwen ye. Wi. Wi. Timoun mirak. 45, 45 an m gen, yon timoun m ye. W ap fè m ri. Yo, m renmen, e paske m renmen lè w ap souri fè m toujou vle pou fè w souri. Ok, m pral seryez. Ou p ap janm souri ankò? Non. Oh, tout flè yo t ap mouri, pa t ap gen flè nan peyi a menm ankò. Ou pa sanm vrèman renmen moman an wi. Yeah man, m renmen sa tou. Men m di w sa, ou konnen fòk ou jere relasyon. Gad jan madanm nan bèl jodi a. Mèsi. Cheri, ou wè kote m ye la? Bèl kote, bèl bagay. E pa djòlè sa mwen ye avè w la te ye. M pa wè sa gen yon pwoblèm non, jis yon ti misyon m kwè m ka jere sa. Ah bon? Ou wè w ka jere l men li gen danje ladan l. Ki danje? So, èske w konn moun nan ou pa konn moun nan? Peu importe. Peu importe m pa konnen l. Èske w konn moun l ap voye w fè misyon pou li an tou? Se paske mwen pa konnen l ki fè m prale wi. Non, m pa dakò. M pa dakò. Antanke zanmi w, mwen menm tou, misyon sa gen danje ladan l. Paske si ke moun nan ta vin konnen ke se yon misyon w vin jere pou li, e li menm ou pa konn sa k ap nan tèt jenòm li voye w sou do pye l lan, epi ou menm ou viktim de sa, epi lòt demwazèl la, l ap rete, l ap rete nan li menm. Yo, fanm sa menn, m tèlman, m tèlman gentan renmen manzè menn. Manzè tèlman ap fou mwen la papa. E ou gen chans menn. Yo, banm di w bagay menn. Men, pandan manzè ap fou mwen, manzè renmen m menn. Men baz, m pap ba w manti non baz. Lòt ti dam nan m renmen papa. Sa m te alè lòt ti zanmi m nan. Egzakteman monchè. Yo, m pral ba w istwa tou bro. Pale avè m non, sa k pase? Yo, avan papa. Pandan m ap mache konsa, sou, ou wè ki bò, pandan m fè yon ti sòti menn, m santi m strese, m annik fè yon ti sòti menn. Lè m rive lòt bò a menn, pandan m ap mache konsa menn, sou tretwa m ye menn, epi manzè distrè nan telefòn freo, move chans pou li menn, avè m li menm pa menm pa Merd! Ah, pral bon menn, ou pa yon serye menn. Ah, monchè, m serye monchè, sa misye ap fè la? Pandan manzè britman frape avè m konsa menn, kounya la, li di m eskize, mwen menm k al pran pòz bon jènjan menn pou manzè ka banm nimewo. M panse te pi bèl okazyon pou m te jwenn nimewo a menn. Yo! Kounya manzè, m di manzè konsa ou ka banm nimewo, sèl chans pou l ta genyen pou m ta aksepte eskiz sa nan men l, fòk li ta banm nimewo l. Kounya m di si l pa dakò tou, m ap frape l tou, m ap remèt li. Yo! Se pa djòlè, men èske w pa yon bèl fanm vre? Evidaman! M kwè nan tèt mwen. Gad ti wouj ou. Gad ti zye w. Ban m di w cheri, ou konn sa k fè m aksepte vin la avè w jodi a? Pale avè m non baby. Se paske m bezwen konn ki entansyon w anvè mwen, ok? Paske nou tèlman pa fyab deyò a. Cheri, ou mèt fè m konfyans. Si w te rete 1 pousan pou te fè yon moun konfyans, ou mèt lage l nan mwen. Vrèman? E an pasan ban m di w, ou konnen yè swa vòlè pase lakay mwen, kase kay mwen, depi se sa m genyen yo pran l. Serye? Si m pa t fon jan m te gentan peye espas sa pou w cheri, m pa t ap gen anyen. Sèl bagay m jwenn. Ki sèl sa w jwenn? Sèl lanmou m gen pou ou a yo kite. Oh mon Dieu! Ou wè, w ap toujou kriye pandan w renmen. Men w p ap janm ka souri si w pa renmen. Donk, m prè pou sa w vle kraze renmen ou menm. Alò m gen yon ki toujou prè pou fè m souri. Non. Pa egzanp, m pa oblije gen relasyon ak. Zanmi mwen ye, ou konprann? Wi, kanmenm. Sa vle di m ka fè w souri, m ka vini yon kote m chita avè w, bagay sa yo. Men gen bagay, se moun ki renmen avè w la k ka fè w li sèlman. Ok, m konprann sa. Sa vle di fòk ou jere relasyon an. Tande? Jere relasyon an pou tout bagay ale mye. An pasan, yo konn di w chemiz fò byen? E wi. Èske yo konn di w sa? Yo pa janm di m sa non. Oh, moun sa yo mechan. Chemiz vrèman fò byen. Wè, an fèt, ou prèske abiye menm jan avè m. M pa konnen. Genlè ou menm ki pran pyèj sou mwen. Ou bon m pi gran ke ou. Sa k di m pa pi gran? Yo, mèsi anpil. Anfèt, m te vrèman kontan ti tan n pase ansanm nan. Mwen menm tou. Men m vle konkli avèk pou fè m yon pwomès. Enhen, ki pwomès se la? Ke w ap jere relasyon w. M vle kè w kontan. M jis pa vle ba w manti. M pa garanti w sa. Men, kòm ou pa ka. Chak m pale avè w, kè m kontan. Non, e pa nan sans sa. Paske w toujou prè pou fè m souri. E pa nan sans sa. Nan ki sans? M vle w kontan avèk mennaj ou. M gen yon ti frè, yon ti sè. A di, m kontante m avè yo ase byen, m jwe avè yo, sitou pou ti frè m nan m vrèman rilaks avè l. Li vrèman anvi jwe, m al jwe avè l. Wi, serye. Ok, ok. Antouka, jere sa. Ou pa, kòm ou di ou pa garanti m, jere sa kanmenm. Dakò, mèsi pou konsèy ou toujou pote nan relasyon. Oh, ok. Men poutèt sa m la, poutèt sa m la kòm zanmi w. Ok. M prale wi, pou m pa gentan sou la pou al. Oh bon, m gentan sou wi menm. Ebyen ok. Ok. Nou prale, n ap soti ansanm. Yo manzè vin di l ap ban m nimewo a menn. Yo, tout kè m gentan kontan. Kè m tèlman gentan kontan menn. Yo, lè m lonje telefòn mwen ba manzè menn. Oh! M wè manzè ap anrejistre nimewo. Yo, lè m pran telefòn nan nan men manzè, m ba l anrejistre nimewo. Oh, lè m gade m wè manzè tiraj bòlèt midi a l ban mwen. Yo, a monchè menn. Bon, sa m di w la pran serye, bon pa pran l oserye a menn. Kounya. Ah, sa pran serye. Yo pa moun non menn. Ou ka fè premye lo wi. Ah, ou pa moun monchè. Patnè m fè premye. Yo pa moun tande papa. Sa bon! E aprè, e si w viktim? M wè sa pa yon pwoblèm non, jis yon ti aksyon. Ou tèlman nayiv, ou pa tande sa w ap di, sa pa yon pwoblèm. Men antoulèka sèl sa m ka di w, si ke ou pa tande sa m di w lan, ke amitye a kanpe la. Pou sa w gentan fache nan pwen sa? Men si ke m pa dakò yon bagay, m wè danje ladan l pou ou, poukisa w pa ka tande m? Ebyen ok, n ap diskite de sa. M swete sa. E si m tande w nan bagay la toujou? M p ap zanmi w ankò non. Non, m di w sa, m kanpe sou sa. Ebyen ok, m p ap twò rete w, se sa m te rele w pou m te di w. N ap ale? Pa gen pwoblèm, m te kontan wè w wi. Dakò ma chérie. Wi, m poko fin di w sa m ap di w lan. Si non baby, pale avè m, pale avè m, Ale, ale, pale avè m manmi. Atann baby, di m poukisa w pa janm vle mennen m lakay ou? Bon, se jan m di w la wi. Pa chèche eskiz non, m pa renmen sa. Cheri, ekout, m ap chèche yon kay pou m mete w, lè w parèt ladan l pou w pa jwenn ak pousyè, sa k rele pousyè a pa. Paske imajine w kay ki pa gen pousyè. Gade ti po w baby. M pa ka mete w nan nenpòt kay. Fò m mete w nan yon kay. Wi cheri, mwen pale w de lakay ou, ok? Lakay mwen? Ya. Kote m ap dòmi an? Oh ya, m ka mennen w. Pa gate san m non. Kote w ap dòmi an? Kote w ap dòmi an? Gade cheri, ou wè zòn bò lakay mwen, gon seri de ti grizèt, ti grizon bagay, m pa vle yo gade w. Paske e pa tout moun m vle wè w. Oh. Ou konprann sa cheri? Ban m fè ti van pou ou, ban m fè ti cheri. M pa renmen lè w ap ban m dyalòg konsa non. M mèt ap pale serye avè w ou menm ou rete la oh oh. Cheri m trè trè serye la. Kisa w bèl cheri? M anvi w mennen m lakay ou. Vre? Wi cheri w ap konn kay mwen ok. Kilè? Kilè w vle ale? Oh li te mèt jodi a la m ta prale. Non cheri, ou konnen se nan lari a pou m met may, pou m bwase, sa vle di ou konnen fòk ti blòdè ka gen bagay sou yo pou m fè. Ou pa renmen lè m fre? Ou pa renmen lè m santi bon? Ban m gate pou ou manmi. Men sa w gen la? Ou kòmanse ap gate san m. M pa ka gate san w baby, okontrè se pwòpte m ap pwòpte san w pou m. Ou wè m mèt pa anvi ri fò w fè m ri. M konnen depi w wè m kè w pa ka pa kontan cheri. Ti Zoe kisa? Kwa? Kòman ye la? M la m ap gade. Ayiti menm toujou fèmen kò nou nan chanm. Bon, ou konnen m se yon moun apa. Apre sa. Ou te gentan al manje? Wi, m manje wi. Mèsi. An pasan, m gon bagay pou m di w, wè chak lè m sonje bagay sa yo vini. M gon bagay pou m di w wi. Sa fè lontan wi, nou pa pale, sa l ye konsa? A ou tèlman ap regle bagay tèt anba. Mwen menm. Ou toujou ap pran pòz a pa w. Kòmsi nou nan kay la, nou pa, len pa rekonèt lòt. Lè w sòti m pa konnen, sa w fè m pa konnen, m pa konnen anyen. Ebyen. E an pasan, telefòn sa a, fò w jere sa wi oke, paske ou pral konpoze. Ya, m ap jere sa, pa enkyete w. Ben oke. Lè w ap di o nou pa pale. Oh! Oh, mi. Gen menm. Aprè pou sa w te fè m nan menm, m panse w pa t ap vin. Soti m pral soti la epi. Epi kòman m pa t ap vini a? Pa patnè m ou ye menm. Ah, pou l vin mwen, m pa fache menm. Sa k genyen? Apa nou la menm. Kòm ou vini, m ap tou blo sa m t al fè a menm. Ebyen ann antre non menm. E depi lè w frekante nèg tèt anba w la wi? Nèg tèt anba? Ou seryez? E kan ou fè mwen avèz nou toujou ini, nou toujou ap pale, nou bay blag, nou jwe. Sa k pase? Oh, ou pa te bezwen di. M pa konprann ou nan ka la vrèman non. Ou pa te bezwen di ou menm ak Blaze se de moun diferan, mwen menm se Cassandre ki sa bon. Ok, ok, ok. Ban bay sa vag. Ou di m non, ou di m ou bezwen pou n pale. Wi. Pa di m ke ou gen mennaj non, m pa pran l nan men w, m poko prè. Di m sa w di m. Mennaj, pou sa m wap pran la m bezwen mennaj? Bon m di w. M te gen de medam ki te vin kote m. Ou konnen zanmi m nan Sasou? Li te vin avèk yon zanmi l. Madanm sa a menm menm menm, li vin nan yon kesyon de misyon pou mwen. Jan w t ap rakonte m istwa w. Li di m ke li rankontre avèk yon nèg, yon nèg wouj. Like nèg lan te kite madanm ni kanpe epi l te vin jwenn li. Epi misyon li ban m fè a, se pou m al sou jenòm nan pou m tankou like pou m renmen a jenòm nan epi pou m fè l de seri. Pou sedui l. Vwala. Pou m fè l de seri de bagay epi m pa dakò non. Like ou konnen m pa konn anyen nan bagay renmen. M jis di l non epi tou. M bay sa vag. Ou konn sa k parèt dwòl nan istwa la? Se paske ou di m yon nèg wouj ki te kite mennaj li kanpe, l al kot demwazèl la, se sa? Ou pa wè istwa sa yo prèske menm jan avèk sa m t ap eksplike w la? Yo, pa montre non men. Ah, m pa montre monchè, m chita la menm. Ale ba nou la menm. Nou pa gen pwoblèm nou menm. Menm monchè. Bon, lè demwazèl lan di m sa, so m defè ide avèk. E poukisa w pa chwazi fè misyon an? Kòman m chwazi fè misyon an? Ou te ka fè l, ou te ka fè l, paske pou te tou mennen ankèt, èske se nèg sa vrèman, paske m bezwen yon pakèt bagay de li, m bezwen yon pakèt enfòmasyon. Non, se pa sa, men bon m di w, pa bliye m te sòti avè l, li te kite m kanmenm vrèman, li di m li pral ban m yon sipriz, m pa janm wè l. E demwazèl la vin eksplike w menm istwa la ankò, li di l te kite yon demwazèl kanpe, l al jwenn li. Apa l te ba w sipriz la? Ann seryez. Ale di, ok, m konprann ke ou pa konn anyen nan renmen vrèman. Sa w panse si w fè zanmi w lan al fè misyon an e w ap fè zanmi w lan voye foto pou tout bagay? M te gentan di zanmi m nan non, paske li te di l t ap pran sa an chaj, m te di l non, depi l al fè misyon sa, m ap gad Ayiti. E sa w panse si w fè m al kote l ou di l pou l fè l pou mwen? Paske m bezwen prèv. M konprann ke ou pa renmen l pou mwen, Blaise pa renmen l pou mwen. Men m bezwen prèv, m pa ka jis di moun nan nou bay vag konsa san m pa konn prèv. Konprann? Ou wè gon nèg nan men w? Pa di sa. M jis bezwen prèv. M konprann, se mwen k modèl nou vrèman, men m pa ka pral di moun nan nou bay vag konsa san m pa yon prèv. E ou nèg sa, li tèlman gen pawòl bouch li tèlman dous, nenpòt sa m pral di l li p ap janm kwè. Men si m gen foto l, petèt avè w oubyen avèk zanmi w lan oubyen yon lòt moun, la m ka di li gen lòt fanm, nou bay vag. Ou pa konprann? Pa mete m nan dosye nèg sa bon. M ap eseye Ok, pa ou menm. M pa konnen, m te gentan di l non deja, m pral konvenk li ankò. Ou fè l fè misyon? Wi, m ap eseye fè l. Mèsi baby, mèsi davans. M konte sou ou. Men nèg sa pa wozo, mete l nan kò depi l vin nan, mete l deyò. Ok, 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 ok. M pa fè sa ankò, m jis vle w fè tout bagay pou mwen, tande. M pa pwomèt ou anyen. Wi, pwomèt mwen, silteplè. Ou pwomèt mwen? Sa l gran sè la? Ta renmen wè m ap soufri? Bon ladan. Èske w pa ta renmen wè m erez? Wi, avèk yon lòt, men pa avèk. Enben, egzakteman, sa vle di voye fè misyon an, si se li menm, m panse ke w p ap erez avèk yon lòt. Dakò. M ap panse. Di m wi. M ap panse. Di m wi. Ok. Dakò. M ale, m ale chemen. Dakò. N ap pale talè. Pa gen pwoblèm. Dakò, baby. Bon, se tan m ta al soti la papa men. Gon bagay pou m di w papa. Ou wè sa m t ap chèche a m jwenn li men. Ou resi kraze manzè? Kèt. Ou konnen ou ban m pwoblèm men. M ba w pwoblèm men. Non monchè, yo ou ban m pwoblèm vre papa. Sa k fè sa? Ou wè avè poutèt sa m te nève kite w kanpe, kite w kanpe. Ou nève w kite m kanpe sa. E nan mouda w kwaze w fanm di w pa pen fanm nan w ap fè grimas. Yo, ban m di w freo, ou menm ou gon sèl bagay nan tèt ou. Jan m te di w la, itilize, itilize fanm yo. Ou konprann? Itilize yo pou feblès yo genyen ou just pran l pou jwe avè l, li pa bon. M ap redi w sa, li pa bon ankò. Ban m di w sa, sa m te gen pou m di w la. Sa m konn sa m jwenn nan? M reyisi fè matmwazèl la, madam nan anfèt, jwenn souri l. Depi tan l pa t janm kwaze avè w, li pa t konn souri? Nou toujou gon seri de bagay n ap envante, bagay ki pa janm egziste menm. Yo, m jwenn matmwazèl la menn, fè manzè retouve souri l. Figi misye menn. Ou pa wè figi w sanble on moun ki te fèt deja, ki gen nan bagay depi ou ane 80 konbyen ane. Men on granmoun m ye menm, sa k gen. Yo, ou wè ti piti la menn. Ou wè siman, m kwè pale m fè avè l ta sipoze retounen avèk patnè a. E vre? Wi. Kounye a la, avantaj pou patnè a, dezavantaj pou ou, ou menm ki p ap plimen. Zanmi m, istwa sa a se reyalite nou tout. Abòne pou w ka swiv li jiskalafen e w p ap regrèt.